Tout bagay anfòm, e Hit San Fwontyè, m te ka di, mwen se atis Execution, globalman, an jeneral. Ou se fanatik Hit San Fwontyè nou ye? Wi, m se fanatik e fan enkondisyonèl Hit San Fwontyè. Yeah. Ok, tout bagay anfòm, m panse ke ou nan ka la, fè yon ti pale moun yo kiyès ou ye. Bon, globalman, Execution, e m fè premye mizik mwen, li rele Fò w ta nan plas mwen pou w konprann mwen. E mwen te fè yon kolabo tou avèk Ti Mod Tansyon, yon kanaval ki rele Chanjman pou Ayiti. Mwen fè yon kanaval tou avèk DJ Manlove, e ki se Men Lajan Petwo a. E m fè yon mizik avèk Fedson Meda, e ki gen 19 atis sou li, Laskawobas, ki rele Pou Laskawobas. E mwen jwe premye pwogram mwen avèk Roody Roodboy, e Savanèt, e Raram No Limit, e nan fèt Senpòl. Mwen jwe fwa binasyonal, e Bwa Kabrit, e Kreyòl la, e yon pakèt gwo djaz la. Mwen jwe e fwa nasyonal tou, e sou plas piblik Laskawobas la. Anfèt, m abitye pase lekòl yo, m e prezante mizik ke m gen yo. M abitye fè elèv yo leve danse nan sal sanzavwa m pa gen mizik la. Avèk vokal la, se tou sa Execution. Ok. Execution. Antouka, ou di m, premye mizik la se Fò w ta nan plas mwen. Wi, Fò w ta nan plas mwen. Èske se premye mizik vrèman? Wi, premye mizik mwen. Poukisa mizik sa, Fò w ta nan plas mwen? Pale m de istwa a non. E Fò w ta nan plas mwen, se yon demwazèl ke mwen te renmen ansanm avèk li. Epi. Wè, ou te pran kou. Epi tout, non, se Non, e kou l te pran, Toto, kou l te pran. Kou a te di. Kite atis la pale. Ok, e Fò w ta nan plas mwen, se yon demwazèl ke m te renmen ansanm avèk li. Epi, alòske nou te nan blòk mwen, mwen m te toujou gon bagay, depi m nan blòk mwen, se mwen pou dirije l atake jèn jan. Sa vle di fanm ki pi bèl la. Blòk ou di wi? Wi, blòk mwen. Sektè kote m. Blòk yo fè kay la? Non, kote m evolye, zòn. Ah, eskize. Ok. E m te toujou di, se mwen ki pou posede pi bèl fanm ki genyen an. Epi mwen nan blòk la, mwen avèk demwazèl la, pi nèg te toujou. M sòti Lakòlin, mache Kasav. Lakòlin, mache Kasav, epi nan zòn nan. E demwazèl la renmen ansanm avèk mwen. M toujou di se mwen ki pi gwo jèn jan, bon m pap kite l ale. E anplis, li pa t fè m konfyans paske l konnen tout jèn fi nan zòn nan e gen zye sou Execution. Paske toujou, yo toujou ap ban m bèl ti jan bay, tout jan m esplike l, m di l ke m pa ansanm avèk yo, touye l rache l, e li di ke m ansanm avèk yo. Bon, m tou antre lakay mwen, m ekri mizik la, ki se Fò w ta nan plas mwen pou w konprann mwen. Èske li fin konprann ou aprè mizik la? Wi, m panse aprè tèks la, lè l vin tande m, bon, li te toujou di e blòf e bèl pawòl m ye, sa vle di se yon nèg ki gen pawòl anpil. M ka toujou blofe l, toujou vyole konfyans li. Men aprè lè l vin wè mizik la fè chemen l, e m te ka di yon gwo toto chapo ba pou Radio Télé Akajou ki konn ap woule m 7 fwa pa jou. E videyo a tou fèt, e videyo a tou li sou rezo sosyo. A tout videyo mizik la ye. E l ap bat moun, nou depase 2, 3 e. M te ka di sa 3 ka view prale la sou rezo sosyo la. Si Deyò mwen tap mache chak jou. Antouka si w poko sou chanèl Hit San Fwontyè a poko ap pase non. M fè 16 ka deja wi. Ok. Bonswa gen Guerline branche depi Lonsini. Gen yon zanmi ki di m li tap renmen konnen konbyen tan, alò atis la di l konbyen tan li pran pou li reyisi mizik sa. Reponn non. E mizik, e èske se brand new? M ta renmen fanatik la presize. Mizik sa, mizik sa. Sa k ap woule a, Love Ankò. Love Ankò, ya. M ekri mizik sa nan 2 jou. 2 jou. Ou ekri mizik la. M ekri mizik la. Èske pa gen moun ki ede w pou mizik sa? Ede w ekri, omwen sa kote li valè sou mizik sa? Non. M ekri mizik sa, e se pandan ke mwen te gen yon mennaj epi men la li rive twouve m tou. Sa vle di m toujou kenbe liy nan. Chak mizik yo gon mennaj. E se yon fi diferan. Sa vle di fi a rive twonpe m epi m sonje tout karyè mizè m te pase avè l e alepòk paran t ap ban m pwoblèm. Lè pou m t al lakay li se nan mizè m te bay fi a garanti 2 mwa. Epi apre 2 mwa, m antre lakay li m fè tout paran poze. Poze plat. Epi pandan nou chita nan yon sware. Èske a ti voudra? Kòman sa? Sa se je voudra, je voudra. Ti voudra kòman? Je voudra. Osinon ayè m te wè w. Ok, execution avanse. Wi, se pandan m chita demwazèl la lakay li epi m twòp fredone nan kè m. Alò fò m di w sa Hit San Fwontyè, m se yon nèg ki gen talan anpil. Mizik sa e pa yon mizik ki nan kaye non. Se jis li nèk antre nan sèvo m, m antre nan estidyo. Mizik sa e mizik ki nan tèt ou? Nan tèt. m fè mizik la sanzavwa l pa nan kaye. Men si e t on mizik execution, mwen menm lè m ap ekri, lè m ap travay, m ta di m ap pran 2, 3 semèn pou m itilize, use mo, m pa w manti, nèg yo t ap mele. Lè w pale de nèg yo t ap mele, ki jan de nèg? Monchè, pa m nou pa t ap Yo vòlè mizik mwen tou wi, San fòt, se pou m di w sa. Konbyen fwa sa rive? Gon atis isi ki vòlè yon mizik pou mwen. E kòman l rele? Se rele ateri. Eh! Pral gen zen, pral gen zen. Ateri gen, ateri. 32 59 72 55 ateri reponn mwen, èske ou vòlè mizik misye vre? 32 59 72 55. E pa politik sa, e pa atis ki ka fè sa. Tonton, w ap fè zen, w ap fè zen, tonton, w ap fè zen. 32 59 72 W ap fè zen. Ateri, si w nan zòn nan, oubyen si yon moun ap tande ki gen nimewo ateri. Di misye vin demanti atis sa. Kòman sa t ap ye pou ou menn si w ta wè ateri ateri sou ou la menn epi w di yo ki mizik m te vòlè pou ou? Bon, m p ap gen pwoblèm paske m gen temwen, m gen espesyalman DJ H le Champion depi m ap ekri mizik yo. E se frè m, se DJ prefere m, m toujou pote tèks yo ba li, li analize yo. Mizik la rele M anvi wè foto. Epi pandan m ap fè mizik rabòday la nan studio Ateri a, Epi li wè m ap fredone mizik la, li mande m kote m kwaze ak sijè sa. M di bon, se yon EP m te ekri epi ki gen sou li. E beat la mwen fè l sou yon beat pèpè, fò m di w sa, m se yon nèg ki klè, m katolik. Epi mizik la rele M anvi wè foto. Misye di m kòman mizik la rele e kòman refren an fèt. Si m vle m ka chante refren mizik la ba w la. Mizik la rele Photoshoot. Photoshop. Tcheke mizik la. M anvi wè foto w. Photoshoot, Photoshop. M pa konnen si misye te gentan ba li la. Wi, mizik la la. Ok, ok, tcheke mizik la. M anvi wè foto w, medam mesye, nou la vini tou. 32 59 72 57, se pa Tonton, m anvi ale. Non, e pa politik la. M santi bagay la ka grav wi, ka gen kouri. Ok. Mizik sa se Love ankò? Mizik la rele Love ankò, ankò. Love ankò, ok. Di nou non, Execution marye ou gen mennaj, kòman sa ye? Bon, aktyèlman m ap pale avè w la, m selibatè. Selibatè. Selibatè angaje petèt? Ou ka pase nan bis Jessica wi. Ok. Mizik sa se pou ki moun w te ekri mizik sa? Mizik sa m ekri l e alò m pa engra, m ekri l pou yon demwazèl ki rele Fernande Ferdinand ki abite Kenbe, m te ansanm avèk li. E se li menm ki eksprime e ki enspire m pou tout tèks sa. Ok. Love ankò. Love ankò, kòman w di? Mizik la, e demwazèl la rele Fernande Ferdinand. Fernande Ferdinand. Se avèk moun sa w ye la nan moman sa? Nan moman aktyèlman la, se avè l m ye la menm. Èske pa gen lòt fanm Execution genyen? 32 59 72 55. Ok, gen yon zanmi ki di poze Leonel, ou kwè se sa? Leonel? Wi, sa se pwonon pwòp e manman m. Ok, poze Leonel Camille pou mwen, èske l kite Chanel atò? Ann ale. Alò, fò m di fanatik la sa. Lavi pa fè kado. Pa gen yon moun ki t ap jwenn yon viza Ozetazini dan limedya, pandansetan li pa t gen, li pa t wè ki kote, pa ki chemen pou l pase pou l ale pran l, e pou l pa prese jwi privilèj e m te ka di sa viza, paske lavi pa fè kado. Si yon moun ap bon mwen, alò, m pa mande. Merite pa mande. Ok. Ou fè mizik la? E atis la? Wi. Ou poko pran nan moun fou deja? Non, m poko pran nan, m poko pran nan moun fou granmoun. Sof ke m pran nan. Kisa w vle pale? Kisa w vle pale? Hein? M pran nan madi deja. Ah, ou pran nan madi? Men w poko pran nan mèkredi? Non. N ap vini. Ou sanble m pa nan anpil nan vin aswè. Atis, gen kesyon pou ou petèt. Wi. Ou fèk kare gen kesyon. Gen moun kòman ou te di, èske l pran nan moun fou? Èske l pran nan moun fou deja? Sa sa vle di? Ou konn pale avèk moun fou nan lari a, ou konn se yon bon moun, yon moun, alò lè m pale de bon moun, èske se yon moun tèt dwat? Sa rive deja? Bon, m se yon atis, e menm moun fou, e jan nou di l la, m p ap di yo fou non, moun tèt, e moun ki pèdi yon kwomozòm yo. Nan langaj fòmèl la mwen m itilize sa. E menm moun sa yo apresye m paske E byen si madam Gladys, madan depite a gen yon mesye ki rele Jod. Moun fou sa a, m konn nan pwogram m ap anime avèk avèk lòt DJ yo, li parèt bò kote m, li di, fè m kado yon bagay la non. Nan sa m ap bwè a, m konn pran yon po, m mete ba li, epi l ale. Oubyen si m gen kòb la nan pòch mwen, m rale ba li, li tou pran l ale. Se youn nan moun, menm lè l avèk foli, li p ap janm, menm si w wè l ap tire kou sou tout moun depi se mwen li di a, m ap arete yo. Men kite m di w, èske sa rive w koze yon moun ki pa gen tèt li dwat nan lari a? Ou konn bon moun, ou konn bon moun tèt dwat. Non, sa poko rive m. Sa poko rive. Non. Ok. Bonswa Junior ki di m ke l branche. Junior Akim prale. Ah, Junior Akim prale. Ki di m ke l branche. Ex RM Execution anpil chapo ba. Judelson, pitit mwen, ki branche, ki branche. Bonswa Judelson. Gen yon zanmi ki di m animatè pa m w ap chache zen. Nou pa pou lage la. Ou wè sa m te di w la? Bonswa Didi, M di w m prale ou pa vle. Yo, ou konnen gen anpil moun k ap tande w la baz. Wi, m konn sa, fanatik yo la. Gen yon zanmi ki di animatè pa m, animatè m pè. Nou pa fè politik, sa se dosye atis avèk atis. Bonswa animatè pa m, se Maxène ki branche depi Karakòl. M ap salye Chèf Dina. Sheldina ki branche depi Karakòl. Bonswa tout moun Kafou Doubalè. Bonswa tout moun Lapis. Kanj Pelikan bonswa. Bonswa ki di nou gou wi aswè a. Bonswa animatè pa m, m ap mande w yon mizik Black MC, Pasè Volume. Kivenson nan branche depi Pòch Pilat. Pa konn si m jwe pou mwen paske nòmalman depi yon moun mande mizik atis lokal yo fòk mwen jwe. Fòk mwen jwe. Enpòtan. Ok atis e ki pwojè w gen ankò aprè mizik sa? Bon pwojè m gen, mwen gen yon mizik ke m pral frape yo sou li la ki rele. Ou pral frape kòman? Wi, ki rele Rap Di. Rap Di. E mwen gen mizik sa kòm mizik m anvi wè foto a. E misye fè l avèk e Check e ki yon patnè k non Team Smart Flow. Epi pandan se tan misye lè misye di m mal met vwa, misye mande m kòb. Ou tounen sou sa ankò menm? Wi, misye mande m, non, fò m, non, non, son nèg konsa m ye, m di m katolik. M pa ka fè yon pwojè ansanm avèk ou, epi pandan m ap fè pwojè avèk ou, ou gen estidyo, se pandan m al fè yon mizik anndan estidyo la w mande m fè pwojè a, atak yon atis. M ba w beat, m ba w estidyo, m ba w refren, Epi ou fè yon mizik la ou fè l avèk yon lòt moun. Lè w fè l avèk yon lòt moun, epi lè m rele w m di w m pral met vwa w mande m si m gen kòb. Bagay Wendyy p ap di. Bagay Swizz Beatz, bagay L'Univers Studio, kote m fè mizik sa Djouvena e Petyonvil p ap mande m, misye mande m kòb. M di misye pa gen pwoblèm, si w gen pwoblèm kòb gaz, m ap ba w kòb gaz. Li di non, pa gen pwoblèm. Lè gon fanatik mwen nan vil la, ki rele misye sou telefòn k ap pale avèk misye, k ap di misye, si w fè sa, sa pa bon, sa mal, m pa bezwen site non fanatik la, men vil la konnen l. E se yon nèg ki trè popilè tou, byento tou, depi bagay la melanje, bagay la rive pi lwen, bagay la l ap lari. E fanatik la rele misye nan telefòn l ap pale l, epi misye ap di non, èske se premye fwa mwen sa ap fèt, yon nèg fè yon mizik, m pran l, m vire l fè yon lòt. E m kwaze avèk misye bò plas la avèk Woodly Revo. Dèyè do yon moto, m kanpe moto a devan Woodly, m kesyone misye. Lè m ap pale avèk misye, misye di a Woodly ann ale. E misye di fanatik la, Execution se yon nèg tèt cho. Alèz! Ou konn kisa m t ap bezwen? Fòk m ta jwe mizik la epi m wè èske ou ka chante mizik la. Wi, m ap chante refren kòrèkteman. Sèl vès yo t poko ekri. M anvi wè, m anvi wè foto w. Mizik la, mizik la wi. An nou bouzen la, jodi a. Menm jan, m panse Jamex konn ba yo. Ay m chante mizik la devan Jamex deja, refren an, Jamex konn ba yo. Jamex konn zen an? Wi, Jamex konn zen an. Ok, ou mèt avanse. Wi, e m ap refè mizik sa. Kòm misye di, fanatik la, dèske fanatik la rele l, li di l, monchè si w fè sa w pa bon, w ap di Execution tèt ou pi sa bon. Paske ou vòlè mizik nèg la, vrèman sa se èv nèg la, ou vòlè l. Sa pa bon. Li di a, li sòti pou l fè kout a fanatik la, li di fanatik la l pral fè yon bagay ki pi mal. Li fin fè l avèk Jack. Kòm mizik la m wè l pa fè pa kout ou paske m p ap ba w manti, yon mizik m fèk sòti ki sòti madi, e mizik konpa sa n ap tande la, m p ap ba w manti, m jwenn anpil moun ban m love la. E li di l pral refè mizik e m anvi wè foto avèk Pierre Jean d'une façon pou l ka blaze. Pou l ka blaze, e pwojè pa pou ou, refren pa pou ou, beat pa t pou ou ankò. Se yon mizik, se yon pwodiktè wi, pa bliye se yon pwodiktè wi, si w fè sa, m ka, tout atis ka di yo pa pral nan studio w la ankò. Si chak atis ka ale nan studio w, l al fè yon mizik avè w, oubyen l al fè yon mizik, ou vòlè yon mizik pou li, oubyen w fè yon pwojè. Antouka, mesaj la pa angaje. Non, li pa angaje radyo televizyon ak li pa angaje l san foti. Ok, ok, ann avanse menn, ou di m ke ou gen yon lòt mizik ki pral sòti. Wi, m gen yon lòt mizik ki rele Men atis la, èske tèt ou pa la vre? Non, tèt mwen pa la pou sa k pa dwèt yo ka trete. Ay, Mwen renmen sa. Mwen renmen sa. Dèfwa ou konn ap gade yon moun ou di l fou. Te m gade m wè, èske pa gen kesyon pou ou sou telefòn nan? Wilfrid ki di m li branche depi Gwo Lasous. Bonswa Wilfrid, ki di m ke l ap salye madanm li, ki se Fifi.